Donk, frères et sœurs, nous sommes ici pour adorer le Seigneur, mais aussi pour que le Seigneur va parler à nous-mêmes. Donk, sa fè ke mesaj ke nou vle preche jodi a, se Prepare for Landing. E lòske ou pran avyon, yo di ou prepare for landing, sa k pase, frè ak sè mwen yo? Se ke avyon an pral ateri. An dòt tèm, ou prèske rive kote ou prale a. Ou konprann? Paske l di w prepare w pou laterisaj. Donk, avyon an pral ateri, ou prèske rive kote ou prale a. E lòske ou fè yon wout ki long anpil, ane dènyè, mwen te anviwon 10 è de tan nan avyon, soti an Grès pou m ap vini a JFK, gade donk fatige anlè a, ou anvi fè yon soti, al fè yon flannen, ou pa kapab. Ou oblije chita la, pase ti iPad ou, vire tounen, ou fatige. E lòske yo di w prepare for landing, se finalman ou santi ou delivre. Anviwon 20, 30 minit konsa, avyon an li pral ateri, e lè konsa, ou kontan paske ou rive. Men, sepandan, frè ak sè mwen yo, lòske yo di w prepare for landing, se moman tou pou ke yo di ou fèmen telefòn, se pa sa? Fèmen aparèy elektwonik, se pa vre? E kisa yo di w ankò? Attachez vos ceintures paske gen danje. Èske nou la? Paske gen danje, avyon an pral ateri. Mwen te soti an Dominikani, mwen rive Ayiti, yo di ke préparez-vous pour l'atterrissage, epi m ap tann, nou konnen avyon an pral ateri. Epi avyon an rete, li rete, li rete, li vire anpil tan nan ayewopò Pòtoprens. Epi, yon lòt moman, san ke pilòt la pa anonse anyen, li fè yon desant konsa. Yon desant vètikal. Tout moun rele anmwe. Yo konnen avyon an pral kraze. E sa k pase, pandan avyon an ap vire, vire nan èpòt la konsa, e pis lan te okipe, lòske pou l desann, li te twò wo. E li oblije desann e li fè yon desant vètikal. E sa, gen anpil moun ki te ap, sa k ap rele Lavyèj Mari, sa k ap rele Jezi, sa k ap rele lòt, paske yo konnen tout bagay fini pou yo. Men gras a Dye, nou te ateri an byen. An nou lapriyè. Notre Père, notre Dieu, c'est le moment pour toi de parler à ton peuple. Aie pitié de nous, pardonne nos péchés, et que ton Esprit Saint parle à nos cœurs en cet instant et donne-nous un esprit d'obéissance pour suivre tes ordonnances, tes commandements. Par l'entremise de Jésus que nous t'en prions. À lui la gloire au siècle des siècles. Amen. Amen. Donk, nou oblije mete yon ekran ekstra paske gen bagay ke nou ta renmen ke nou tout nou li avèk nou. Ok? Dabò, antanke kretyen, nou menm advantis, nou pa nan politik. Alo? Antanke advantis, nou pa nan ni demokrat, ni repibliken. Et c'est ce que nous lisons ici dans Message Choisi. Li di ke antanke legliz, nous ne devons pas nous occuper de politique. E li di que chacun prête attention non pas à la politique, mais à la parole de Dieu. Ne vous mettez pas avec les infidèles sous un joug étranger dans des luttes politiques. E li ajoute kisa? Ne vous liez à un parti. Ou pa nan pati demokrat, ou pa nan pati repibliken. Si m nan yon pati, men frè, mwen menm nan yon pati endepandan. Men ankò mye, pati ke nou dwe ye a, se nan pati Jezi a, frè e sè. Il n'y a pas de terrain commun où l'on puisse se sentir en sécurité. Le fidèle et l'infidèle ne sauraient se rencontrer sur le même terrain. Sa se pou Advantis du septième jour. Sa k pa Advantis yo, yo fè sa yo vle. Yo nan aktivite, y ap goumen, y ap joure, y ap pale, y ap di yon bann vye pawòl, et parce que nous ne prêtons pas attention aux recommandations de l'esprit de prophétie. Ne vous liez à aucun parti, ne vous liez pas à un parti. OK? Et il n'y a pas de, il n'y a de terrain commun, de terrain commun. Mentnan, frè ak sè mwen yo, nou konnen ke nou tout, nou soti nan yon eleksyon ki un peu boulvèsan. Pandan ke nou pa nan politik, men nou kapab pale de evenman k ap pase nan peyi a. Èske nou la? Pandan ke nou pa nan politik, nou kapab pale de politik k ap pase nan peyi a, paske sa li konsène nou e l konsène osi la parole de Dieu. Se pa sa? Donk, sa fè, mes frères, genyen anpil moun, nan jounal dayè, nan jounal nan BBC, mwen mete referans lan pou nou, BBC se British Broadcasting Channel, se pa vre? BBC se a Londres. Se 16 novanm 2024, yo deklare, yo di ke les chrétiens voient en Trump leur sauveur. Se pa vre? E yo di qu'il est oint par Dieu, anointed by God. Ça, c'est ce qu'on dit. Est-ce que vous êtes là? Prete atansyon a sa ke yo di. Apre, nou pral nan Bib la pou nou wè kisa Bib la di nou pa rapò a bagay sa yo. Èske nou la, frè e sè? Bon, ok. Donk, genyen Jim Caviezel, l'acteur qui a joué Jésus dans La Passion du Christ de Mel Gibson, li pwoklame an plezantan ke Trump était le nouveau Moïse. Et en fait, les chrétiens, c'est ainsi qu'on le considère. Yo konsidere Trump kòm un sauveur. Yo konsidere l kòm un nouveau Moïse. Puis, dans les mois qui ont précédé l'élection, nombre de ses partisans l'ont qualifié de comment? De? Yo kalifye li de sovè. Se yon sovè ki paske li vin rachte Lamerik a dyab la. Li vin sove Lamerik. C'est pourquoi on le considère comme un sauveur ou bien comme un nouveau Moïse, comme un nouveau Moïse. Et même on dit qu'il est oint par Dieu. Il est oint par Dieu. Avançons. Donc, pour son élection, ebyen, nou genyen RNS, e ki rapòte osi pa CNN, li deklare ke byen ke les États-Unis soient devenus plus diversifiés sur le plan religieux au cours des dernières décennies, les chrétiens blancs restent le segment religieux le plus important du pays, représentant environ 42% de la population. Et on nous dit que les données des sondages de sortie de CNN et d'autres médias ont rapporté que 72% des protestants blancs et 61% des catholiques blancs ont déclaré avoir voté pour Trump. Sa vle di, blan yo, se yo ki mete Trump sou pouvwa. Les catholiques et les protestants, les catholiques et les protestants, ebyen se yo ki voye l monte. Et on nous dit que parmi les électeurs blancs, 81% de ceux identifiés comme nés de nouveau ou évangéliques ont soutenu Trump. E li menm, li konsyan de sa, e se sa k fè gen deklarasyon n kapab fè libreman, libreman. Maintenant, avançons. Dans peoplefor.org, nan 23 fevriye 2024, pa Kyle Mantilla, li di ke Trump promet aux nationalistes chrétiens un pouvoir, a souligné, un pouvoir à un niveau que vous n'avez jamais utilisé auparavant. Tande byen, frè ak sè mwen yo. Li pwomèt a kiyès? Aux nationalistes chrétiens. Sa ke yo rele kretyen ekstrèm dwat. E mesye sa yo, nou pral wè l toutalè, yo vle ke gouvènman an li menm, li dirije pa lè kretyen. Yo vle ke gouvènman an li aplike politik Labib, politik kretyèn, politik dè kretyen nasyonalis yo. E yo vle ke Etazini se yon peyi ki dirije selon yo menm. Sa fè ke Trump di mesye yo konsa ke gade non, si m rive prezidan, m ap ba nou pouvwa ke nou pa t janm genyen, a soulinye. E remake ke apre son eleksyon, il a deklare ke promesse faite, promesse tenue. Promesse faite, promesse tenue. Sa vle di, sa ke l te di nan kanpay nan, l a pral aplike li pandan manda l la. Mentnan, la nou kapab wè l ankò nan Nashville, se menm deklarasyon an, kote l di ke si j'y parviens, vous utiliserez ce pouvoir à un niveau que vous n'avez jamais utilisé auparavant, a déclaré Trump lors de rassemblement annuel des diffuseurs religieux nationaux au Gaylord Opryland Resort and Convention Center de Nashville, nan Ohio. E sa se pwomès ke li te fèt. En d'autres termes, Trump pwomèt pou l bay kretyen yo kisa? M pa tande non, m pa tande non. Trump di ke l ap bay kretyen yo pouvwa. Èske nou la, frè e sè? Li di ke la relijyon li isit Etazini, li bezwen sove. E pou sove li, l ap ba yo kisa? Pouvwa. Men sepandan, dans la parole de Dieu, le Seigneur li menm, li te fè yon pwomès tou. An nou gade kisa nou di, nou di la parole de Dieu. Luc 24, 49. Jezi, li di a disip yo, Voici, j'enverrai sur vous ce que mon Père a promis. Mais vous restez dans la ville jusqu'à ce que vous soyez revêtus de la puissance d'en haut. Jezi te pwomèt yon pouvwa. Le mot ici traduit par puissance, le grec c'est dynamis, sa vle di osi pouvoir. Men di ke reste dans la ville, pa deplase, jusqu'à ce que vous soyez revêtus du pouvoir d'en haut. En d'autres termes, genyen de pouvwa ki devan nou. Il y a un pouvoir terrestre ke Trump li pwomèt pou l bay a kretyen yo, e Jezi li pwomèt yon pouvwa d'en haut a moun ki vle swiv li. Mentnan, ki pouvwa nou vle? Èske nou vle yon pouvwa nan men Trump? Oubyen èske nou bezwen yon pouvwa nan men Papa Bondye nan syèl la? Jezi te di, mes frères, vous recevrez une puissance, oubyen anglè a di, but you will receive power. And Trump promise power. Jezi pwomèt pouvwa, pwisans. Trump li pwomèt pouvwa, pwisans. E kretyen yo, yo bliye nan kiyès yo kwè kounye a, paske pouvwa a, yo pa chache l nan Jezi, y ap chache l nan Trump kounye a. Pouvwa a, yo pa chache l nan syèl, y ap chache pouvwa a sou latè. E sa pral pòte yo akonpli, tande byen, tande byen, akonpli Apokalips 13, san yo pa konnen. Jezi di ke vous recevrez une puissance. Trump di, m ap ba nou yon pwisans e ke n ap itilize l a yon nivo ke nou pa t janm itilize oparavan. E Jezi di, vous recevrez une puissance et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. E se sa k fè Labib, li di nou, Labib nou di, au reste, Fortifiez-vous dans le Seigneur. Si gen yon fòs ke nou bezwen, se pa nan Trump, se pa nan Kamala, men se kiyès, mes frères? Se dans le Seigneur. Isi, le mo ke Paul li itilize, se le mo grèk endunamuste. Endunamuste, li vini, sa se vèb la, men le substantif, le mo, se ankò dynamis, ke Jezi te itilize nan Acte premye vèsè 8, You will receive power, n ap resevwa yon dinamis, e Pòl li di, ebyen, dinamis sa, chèche li dans le Seigneur, frères et sœurs. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur. E li ajoute, par sa force toute puissante. En sorte que, mes frères, Ant Jezi e Trump, kiyès ki gen tout pwisans, mes frères? Jezi genyen tout pwi, men pwisans Trump lan, li genyen pou 4 an. E pa vre? Li genyen pou 4 an, men pwisans Jezi a, li genyen au siècle des siècles. Pwisans Jezi a p ap pase, frè ak sè mwen yo. E sa k fè ke nou bezwen fòtifye nou nan kiyès? Au reste, fortifiez-vous et par sa force. Pwisans Jezi bay la, frè ak sè mwen yo, se pa pwisans pou n detwi. Pwisans Jezi bay la, se pa pwisans pou nou fè diskriminasyon. Pwisans Jezi bay la, se pa pwisans pou n mete yon pèp atè anba. Pou di ke Ayisyen ap manje chen ak chat. Ayisyen, ati Ayiti se yon twou latrin. Se pa pwisans sa Jezi bay frè ak sè mwen yo. Pouvwa Jezi bay la frè ak sè mwen yo, se pa pouvwa, se pouvwa pou n kapab sipòte e relve moun ki pi fèb yo. Pwisans Jezi bay la, se pa pwisans pou n toupizi sa ki piti yo. Pwisans Jezi bay la, se pa pwisans pou n kraze sa ki piti yo. Anfèt, li di ke pou yon tel moute, li pral voye prè de tout ilegal yo lakay li. Anfèt, frè ak sè mwen yo, gen anpil Ayisyen ki gen kè kase. Men m ap di ou, ke kè w pa kase, mete konfyans ou nan Jezi de Nazarèt. Gen anpil Ayisyen, gade non, depi an eleksyon an, e lòske gen yon eleman ke m rele, apre yon semèn, m pase vizite li, li di mwen ke depi 8 jou, se premye fwa l leve nan kabann. Frè, gen yon jounal ki rapòte ke le plan d'expulsion de Donald Trump li anvizaje leta d'urgence nasyonal. Yo di ke yo pral itilize militè, malgre konstitisyon an di yo pa dwe fè sa. Yo pral itilize les ressources militaires et la refonte du système judiciaire pour accélérer les expulsions et en ciblant les immigrants sans papier ayant un casier judiciaire. Tout moun ki te genyen pwoblèm avèk imigrasyon, yo te voye papye ba ou, yo te gentan di w pou al lakay ou, premye moun y ap sible, se moun sa yo. Y ap revoke la politique de ICE sur l'ère de Biden. E li di w ke, ankò, l ap genyen la rationalisation du système judiciaire de l'immigration. Donc, le plan d'expulsion comprend des changements au système judiciaire de l'immigration pour réduire l'arriéré, accélérer le traitement et améliorer l'efficacité des dossiers d'expulsion. Men, frè ak sè mwen yo, konprann byen, genyen bagay nou dakò avèk Trump. Paske ou pa kapab sot lakay ou, ou vin nan yon peyi ou vin chache lavi, epi ou pa wè kisa pou w fè, se krim pou w ap komèt. Li pa posib. Ou pa ka sot lakay ou. Lakay ou gen ensekirite. Lakay ou gen grangou, gen mizè, epi ou vin isit, ou pa wè kisa pou w fè, se rale zam sou moun, li pa posib. E nan tout moun sa yo, Gen anviwon 1,3 milyon de jan konsa. Gen yon bann vele zye lyen ladan yo. Nan New York la, se mizè y ap pase avèk yo. Yon seri de jèn timoun ap rale zam sou moun, Venezuelyen. Li pa posib. Gen Ayisyen tou ki ap fè ka pa yo sou moun. Nou konn pale kreyòl, se pa vre? Se ka pa yo, yo pa ka pale de ka de Jak, se pa vre? Ils font leur cas, ou konprann? Gen Ayisyen ki font leur cas, ok, sou moun, ou konprann? Li pa posib pou ke moun ansent Ayisyen, gen ladan yo ki ap ale pou y al rape yo. Li pa posib. Ou vin isit, ou vini pou travay, se pa vre? Ou vini pou al lekòl, se pa vre? Ou vini pou mete yon bagay pou travay, pou mete yon bagay nan tèt ou. Ou vini pou ou kapab genyen quelque chose. Patisipe nan devlopman kominote a. Bò isit, frè ak sè mwen yo, nou konnen pa gen bòn, se pa vre? Si lakay te gen bòn, bò isit pa gen bagay sa, se pa vre? E pa konsekan, pa gen so metye, se pa vre? Il n'y a que de sottes gens. Ou vini, sa w jwenn fè a, fè li travay. Kote w jwenn kòmanse a, kòmanse la. E m al preche yon kote a Boston, epi pastè a ap rakonte ke lòske l te fèk vin isit, soti ann Ewòp, li te vin isit, ebyen, se janitor ke l t ap fè. Pastè a, se janitor ke l t ap fè. Il n'y a pas de sot métier. Li fè janitor a, netwaye twalèt, bagay sa yo. Sa ki enpòtan se lajan ke l ap fè a. Se pa sa frè ak sè mwen yo? E l pa rete nan janitor la, li monte pi wo, se pa vre? E jiskaske finalman li vin gen legliz sou kont li, frè ak sè mwen yo. Alright? Donk, ou reste yon kote, ou nan yon kay, kisa pou w fè frè ak sè mwen yo? Mete men nan kay la, se pa sa frè ak sè mwen yo? Hein? Bò isit pa gen bòn, se pa sa? Si se la asyèt la pou lave, lave asyèt la. Bon, mwen menm lakay mwen, mwen konn fè dishwasher tou, lakay mwen. Lakay mwen m fè dishwasher. Sa, mwen fè dishwasher lakay mwen. Menm si se pa tout, se pa tout lè, ok, se pa tout lè, pa gen pwoblèm. Se pa tout lè, se pa tout lè. Men m fè l, men m fè l, m konn fè l. Mwen fè l lakay mwen. Konprann, si gen yon bagay ki pou fèt nan kay la, mwen fè l. Pa kite madanm nan ap touye tèt li, ou menm tou mete men nan pat la. Se pa sa? M ta swete madanm mwen pa la jodi a, ou konprann. Men, ou konn, m konn fè kanmenm, se pa sa frè ak sè mwen yo. Mwen mete men, mesye yo, nou pa pral chita kwaze pye nou nan entènèt pandan madanm nou l ap bourike. Fò ke nou kapab ede l nan kwizin nan, ede l nan kay la, ede l nan travay yo, ou konprann? Afè de lakay mwen, afè de makèt, se mwen k al fè makèt. Mwen gen nèg ki pap janm al nan mache, ou konprann, y a di, oh non sa li pa bagay. Non, al fè makèt a madanm ou, bèl bagay, se pa sa frè ak sè mwen yo. E lè sa tou, ou kontwole depans lan tou, ou konprann? Yeah. Donk, frè ak sè mwen yo, se mete men, mete men, ou vin isit, se pa pou vin fè bèl, ou vini pou travay, se pa sa? Si ou pap travay, sa w kapab fè a, fè li. Y ap ranmase snow nan kay la, mwen la, ou konprann? Sa m fè? Hein? M mete, m rale pèl mwen, m ranmase snow tou. Se pa sa? Si gon bagay k ap fèt, mwen la, mwen mete men. Nou, se sa frè ak sè mwen yo, paske isit, nou pa vini vin fè chèlbè, vin fè, isit, pa gen bagay sa yo menm isit. Se mete men nan sa k ap fèt la. Donk, mes frères, nou nan sosyete a, nou la pou n konstwi, nou la pa la pou nou de. Nou pa la pou nou detwi. E sa fè ke si Trump li gen plan pou l voye moun tounen, ke l voye moun tounen. Paske, frè ak sè mwen yo, ke nou isit, ke nou an Ayiti, ke nou o Brezil, o non de Jezi n ap viv, frè ak sè mwen yo. E menm Labib nou di, mes frères et sœurs, car nous n'avons point ici-bas de cité permanente. Mais nous cherchons la cité qui est à venir. Gen moun, Etazini se destinasyon yo rive la, yo rive kote yo ta prale a. Men Etazini, mè frè, se pa destinasyon ou, destinasyon ou, se syèl, frè ak sè mwen yo. Nous cherchons la cité qui est à venir. Nous cherchons la Jérusalem céleste. Isit se pase, se pase n ap pase. Nou pa vin pou n rete, se pa sa frè ak sè mwen yo. Li kab rive ke nou mouri isit, men sepandan isit se pase n ap pase. Apre kèlke ane, fòk nou tounen lakay nou. E si Trump voye lakay nou anvan lè, pa gen pwoblèm, paske la ankò, n ap tann la cité qui est à venir, frères et sœurs. Okontrè, okontrè, lòske w voye l lakay, li voye w lakay, isit ou te konn neglije lapriyè. Isit ou te konn neglije al legliz. Isit, afè Bondye a, ou pa t pran sa oserye. Men lè w lakay, ou konnen ke gen kidnapè. Lè w lakay, ou konnen ke w kab soti, ou pa rantre. Lè w lakay, ou konnen ke genyen lougawou. Pa konsekan, ou jene, ou priye, ou sèvi Bondye, ou fidèl. An sòt ke gen anpil nan nou, si l voye nou ale, di beni swa Letènèl, paske Bondye vle w sèvi l nan yon nivo ki siperyè, frè ak sè mwen yo. An sòt ke nou pa fè figi nou fennen paske Trump sou pouvwa, e o li pral voye moun tounen. A fè gade Trump! Etazini, mes frères, se pou Letènèl ke li ye. A Letènèl, a Letènèl, la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Isit se papa, se pou papa Bondye ke li ye. Epi sa k pi bèl la, frè ak sè mwen yo, Trump ka fin voye w lakay ou kounye a, pa gen pwoblèm, w ap sèvi Bondye ou, epi vwala, Jezi tounen, li pran ou, l al nan syèl avèk ou, epi aprè, kounye a lè w rive nan syèl, w ap chache entèl, ou pa ka pran entèl. Ah, m pa nonmen non moun non silvouplè. M konnen nou, m konnen nou. Ok, konprann? Epi kounye a, lòske w desann sou latè, latè netwaye, restore, Jezi ap renye sou tout latè, ou chache Trump ou pa wè Trump, ou chache repibliken ou pa wè repibliken, e kounye a, w ap renye avèk mèt ou o syèkle dè syèkle. Pa gen moun ki pou di w ke tè a pa pou ou ankò, paske Jezi, li se sèl wa, sèl mèt e sèl Senyè, frè ak sè mwen yo. Frè ak sè mwen yo, konprann byen, Pyè di nou ke c'est pourquoi ceignez les reins de votre entendement, parce que nous n'avons pas ici-bas de cité permanente. Et puisque nous n'avons pas ici-bas de cité permanente, li di, c'est pourquoi, fè kisa? Ceignez les reins de votre entendement, soyez sobres. E kisa? Li di konsa ke tout esperans nou, tout esperans nou, se pa nan travay, se pa nan lekòl, se pa nan Etazini, tout esperans nou, li dwe dans la grâce qui vous sera apportée lorsque le Seigneur Jésus apparaîtra, frères et sœurs. Tout esperans ou, se w ap tann Senyè a k ap retounen. E se sa k fè l di ke soyez sobre et ceignez les reins de votre entendement. Sèvi Bondye. E yon sèl bagay pou w ap tann, tann Jezi k ap retounen. E anglè a di nou, set all your hope on that. E se nan sa ke tout esperans ou li dwe ye. Anfèt, mes frères et sœurs, Trump te di ke lòske l prezidan, sa l pral fè, li pral etabli dans la Maison Blanche, Donald Trump a déclaré qu'il établirait un bureau, nou pa wè li? Se ak kè m mete sa wi pou nou tout ka wè wi. Un bureau, un bureau de la foi ki bò? Dans la Maison Blanche. Un bureau de la foi parce que la religion est attaquée dans notre pays et doit être sauvée. M pa konnen si sa di w anyen. Men mwen menm, lòske m ap li bagay sa a, mwen kòmanse ouvri Bib mwen nan Apokalips chapitre 13. Mwen kòmanse ap rale Apokalips chapitre 13. E an nou swiv pou nou wè sa k ap pase la, mes frères et sœurs. L ap, e, l ap kibò etabli kibò? Un bureau de la foi à la Maison Blanche ki pwal rapòte a li menm sèlman. An nou avanse, mes frères, paske nou pa gen tan devan nou, nou pa gen tan devan nou. Men, e menm, li deklare ke Pap la te vle ke tout katolik yo vote pou li. E l di w konsa ke li te asiste o dine katolik pou onore lafwa katolik. Lè sa a, lòske nouvèl la te parèt, yo wè ke Trump li patisipe nan dine Al Smith nan Manhattan, e ke Kamala li pa ale, lè sa m di tèt mwen, Kamala fè pi gwo erè nan lavi l. Li te fè pi gwo erè nan lavi l. Trump l ale. Li prezante paske an jeneral chak katran, ebyen yo gen pwogram sa a. Tout prezidan kanpi la, y ap fè blag sou lòt, e se yon bagay tou pou charite katolik pou yo ranmase kòb. E la ou jwenn les dignitaires de legliz katolik. E donk lè sa a, Trump li menm l ale. Kounye a, Trump gade Kamala pa la, li pwofite choute sou Kamala. Li di Kamala pa respekte legliz katolik. Li di Kamala meprize legliz katolik. Li pale sa l pa, li repete l ankò. E ki sa k pase? Katolik yo, yo vote pou li. E sa k pase tou? Li genyen, Kamala pèdi, frè ak sè mwen yo. Donk, il a également déclaré qu'il avait assisté au dîner catholique pour honorer la foi catholique, dont il est un partisan de longue date. En outre, Donald Trump a parlé de sa relation spéciale avec l'Église catholique et de la façon dont il aime beaucoup le catholicisme. Èske nou la avèk mwen, frè e sè? M swete ke nou pa dòmi sou mwen. Ebyen, mes frères, cette relation spéciale ke l genyen avèk legliz katolik, li montre sa jodi a. Kilè m di? Jodi a, samdi konbyen? 7 kisa? 7 desanm. Paske aktyèlman, si l pa gentan rive an Frans, li an wout. Li an wout, poukisa? Paske demen se inogirasyon de la Notre Dame de Paris. Se inogirasyon de Notre Dame de Paris. Anfèt, si pa t gen afè de eleksyon an, sijè mwen jodi a, se t ap sa ke l te ye. Nou sonje sijè m te trete deja avèk nou? Du feu, du feu à Notre-Dame. Sa yon sijè ke m te trete avèk nou deja. Du feu à Notre-Dame. E sijè sa l te tèlman enpòtan paske l revele nou anpil bagay ki te nan legliz la ke nou pa t janm wè oparavan. Petèt ke n va retounen avèk li pou n pale de cette célébration maintenant. Maintenant, Trump, li menm, li nan wout pou l al kibò? A Paris. Paske demen, si Dye ve, pwal genyen grande réouverture. Li reouvri jodi a, men se demen, si Dye ve, pwal genyen gwo selebrasyon an Frans. E men sa ke l deklare sur paj Truth Social. Sa se paj pa l. Li di ke c'est un honneur pour moi, c'est Trump qui parle, d'annoncer que je me rendrai à Paris, en France, samedi, pour assister à la réouverture de la magnifique et historique cathédrale Notre-Dame, qui a été entièrement restaurée après un incendie dévastateur il y a 5 ans. Le président Emmanuel Macron a fait un travail formidable pour que Notre-Dame, pour que Notre-Dame, gen yon moun k ap jwe nan pwogram nan, pou, à un niveau de gloire, et même plus encore, ce sera une journée très spéciale pour tous. Nan tout televizyon, yo pwal broadcast li demen si Dye ve. Ap genyen yon bann chèf deta la. Ap gen anpil dinitè relijye ki la nan moman sa a. Ebyen, paske Notre Dame, ebyen, se yon bagay estrawòdinè. E le pape di ke sa se yon bagay pwofetik. Bagay ki pral fèt la a Paris. Remake ke Trump li ale a Paris. Kote Biden? Biden pa ale. E poutan, Biden se katolik ke li ye. Biden pa ale, men li voye madanm ni. Men nan yon bagay konsa, se pa madanm ou voye, se ou ki la. Konprann? Se ou ki la. Donk, mentnan, sa se pwen toujou ke Trump l ap make sou yo, toujou. L ap make pwen sou yo. E sa, li pral mennen nou pli ta nan bagay ki, ke sa lapwofesi li di. Men sa ke nou li, mes frères, nan Bible Commentary, Seventh Day Adventist. Men sa ke li di. Lorsque les églises protestantes s'uniront au pouvoir séculier pour soutenir une fausse religion, lorsque, tande byen, tande byen, lorsque l'État itilize a kisa? Son pouvoir pour faire respecter les décrets et soutenir les institutions de l'Église, alors l'Amérique protestante aura formé une image de la papauté et il y aura une apostasie nationale qui se terminera que par la ruine, que par la ruine nationale. Sa se Adventist, Seventh Day Adventist Bible Commentaries, volume 7, page 977. C'est annoncé, et lorsque sa, nou li Tragédie des siècles, li anonse ke Etazini, li menm li pral pran les devants pou fè respekte les institutions de l'église, pou l kapab ini nou, pòte nou a adore l'institution de la papauté. Gen moun ki di ke sa se conspiracy theory, se ko teyori du complot. Yo di bagay sa pap janm rive. Al li Wikipedia. Ale nan entènèt ou, chache Wikipedia, antre ladan ni an persécution à cause du dimanche. Ebyen, ou pral jwenn sa se bagay advantis yo y ap pale. Ebyen, frè e sè, sa li kòmanse klarifye l. Imaj la kòmanse fè li pli klè. Apocalypse 13, vèsè 11 et 12 nou di ke puis je vis monter, d'où ça? De la terre, une autre bête qui avait deux cornes semblables à celles d'un agneau et qui parlait comme un dragon. Ebyen, frè ak sè mwen yo, se pa kòm dragon ankò Amerik ap pale kounye a la. Ebyen, dènyèman, Trump deklare ke si Hamas li pa libere otaj yo, li di alò, toutes les portes de l'enfer li pral ouvri, e lè sa y ap konn kiyès li ye lè sa. Et il parlait comme kisa? Comme un dragon. Dènyèman, Trump li deklare ke genyen les pays de BRIC. Nou konn sa rele konsa. Gen anpil nan nou, se la, gade All My Children sèlman, nou p ap fè nouvèl pou kapab montre nou nan ki tan ke nou ye. Li di ke peyi de BRIC yo, BRIC yo, se gen Brezil, genyen Chin, genyen Larisi, genyen South Africa, ebyen yo fòme yon gwoup kote ke yo pral fè yon monè antre yo, e monè sa pou l rivalize le dollar américain. Paul, Trump di konsa ke si yo manke fè bagay sa, li di se bliye y a bliye afè de fè komès avèk Lèzetazini Damerik. E depi l di sa, nou konprann, kounye a, piske yo p ap kapab fè komès ankò, yo p ap kapab ekoule lè pwodui isi Ozetazini, e pa konsekan, pral gen yon sòt de stagnasyon o nivo de komès yo lakay yo. Pa konsekan, atann nou aske yo kòmanse fè bak pou kesyon de BRIC sa a, de lajan sa a ke yo ta pral soti mete deyò. Vèsè a di ke, il avait deux cornes comme un agneau, mais il parlait comme, et il parlait comme un dragon. E, mezanmi, nou pa bezwen di nou ke Trump li menm, yo di w ke li pa manje anyen frèt. E lòske l ap pale, li pale fò. Li pa mete dlo, li pa mete dlo nan bouch li, li menm, lòske l ap pale. E li pral retounen o pouvwa, e retounen l retounen o pouvwa la, li pa genyen pou l al nan eleksyon ankò, pa konsekan, tout sa ke l vle fè, l ap fè l. Dayè, li genyen nan men ni Sena a, li genyen nan men ni Chanm nan, e l genyen nan men n tou Lakou Siprèm. Sa vle di ke, men sepandan, sa se poko anyen. Sa se poko anyen. Pi devan, nou pral wè pi devan. Anfèt, nan vèsè 12, li di ke elle exerçait toute l'autorité, soulinye, tout kisa? L'autorité. Sa sa vle di, toute l'autorité? Elle exerçait toute l'autorité de la première. Eh bien, nous devons chercher à savoir quelle est l'autorité de la, ou plutôt quel est le symbole de l'autorité de la bête. Excusez nou. Nou pa bezwen pè non, se pa sa n panse a. Se pa korona, se pa korona. Ok? Elle exerçait toute l'autorité de la première bête en sa présence et elle faisait que la terre et ses habitants adoraient la première bête dont la blessure. Merci beaucoup, ma sœur. M swete pou al nan syèl tou vivan, tande. M pral priye pou al nan syèl tou vivan. Ok. Et elle faisait que la terre et ses habitants adoraient la première bête dont la blessure mortelle avait été. Advantis ke nou ye, se pa vre? Quelle est la bête qui avait la blessure mortelle? Ki pouvwa, ki pouvwa nan listwa ki te resevwa yon kou mòtèl? Sa se le Vatican, la papauté, lòske pandan le Moyen Âge, ebyen la papauté li te fè sa l vle, li rache l touye, li mete wa, li desann wa. E se li menm sèl ki te gen tout otorite. E si n ale an Frans, n ap jwenn nan Musée du Louvre, kote nou wè le pape, ebyen li chita sou twòn li, ebyen le roi d'Allemagne à genoux à ses pieds. Tous les rois te pwostène à ses pieds. Et voilà que en 1798, ebyen an fevriye, genyen jeneral Berthier, sous ordre de kiyès? De Napoléon Bonaparte, ebyen li voye Berthier antre a Wòm, yo arete le pape, yo chouke misye, ebyen yo flanke misye nan prizon a Valence an Frans. E pandan 2 zan, pa t genyen pap. Li te resevwa yon blesi mòtèl. Men Labib li klè sou sa, li di blesi a te genyen pou li, blesi a te genyen pou li geri. E apre 2 zan, an 1800, on a nommé un nouveau pape, paske pap ki te la, li te mouri a Valence. Ebyen, yo nome yon nouvo pap, e apati de la, li kòmanse ap reprann pouvwa li, fòs li, se pa vre? Men sepandan, on nous parle d'une bête qui exerçait toute l'autorité de la première bête. En fait, dans la prophétie, la bête, li reprezante, yon bèt reprezante yon pouvwa oubyen yon wayòm. Lorsqu'il s'agit des pouvoirs humains, li reprezante par des animaux impurs. Èske nou la? Des animaux impurs. Men, lorsqu'il s'agit de wayòm Bondye a, sa ki gen rapò a wayòm Bondye a, yo itilize des animaux purs. Tankou nan Daniel 8, yo pral itilize belye, y ap itilize bouk, paske sa gen rapò avèk le sanctuaire. Ok? E Jezi tou, yo dezinye l pa yon bèt tou. Se ki bèt yo dezinye Jezi? Jezi se l'agneau qui a été immolé. Maintenant, cette bête qui exerce toute l'autorité de la première bête, ou bien toute l'autorité de l'église catholique, maintenant, que représente, quel est le symbole de cette autorité? Kisa k montre ke yo genyen pouvwa? Kisa ki montre ke legliz katolik li gen pouvwa? An nou tande kisa legliz katolik li menm li di. Se pa sa? Paske se yo k pral di ou kisa ki fè ke yo gen pouvwa tout bon. Ann ale, mes frères. Ebyen, kisa li di? Kisa yo di nou? Yo di ke le dimanche est la marque, est notre marque d'autorité. Èske nou la? Se pa mwen ki di li non. Sa se nan jounal katolik, The Catholic Record of London, Ontario, le 1er septembre 1923. Yo di ke le dimanche, se kisa? Se notre marque d'autorité. Sa vle di ke pa gen anyen ki bay nan Labib pou moun obsève dimanch. Labib di, Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Men legliz katolik di non! Bliye saba, obsève le premier jour de la semaine. E tout relijyon nèt, e menm mouslim. Paske dènyèman, an Iran, Iran yo pran lwa pou yo fèmen tout boutik, tout biznis le dimanche. An Iran. Tout moun nèt, yo koube yo e yo obeyi. E se sa ke yo di. Donk mentnan, ann gade kounye a ki mouvman ki pral pase, frè ak sè mwen yo, pou nou fini, mes frères. Anfèt, nou te tande pale de yon bagay ke yo te rele pwojè 2025, se pa vre? E nan pwojè 2025 lan, prezidan an te di konsa ke li pa t konn anyen nan bagay sa, se pa vre? Se pa vre? Mentnan, 6 novanm, aprè lèzeleksyon, kisa k pase? Aprè, li pou mwen non frè ak sè mwen yo. Aprè laviktwa, aprè ke yo fin genyen, kounye a di bon, kounye a, afè pwojè 2025 lan, sa se pwojè pa nou ke li ye kounye a. Li di ke maintenant que l'élection est terminée, je pense que nous pouvons enfin dire que oui, en effet, le projet 2025 est à l'ordre du jour. E di konsa ke nous devons peut-être mettre cela partout. Se Steve Bannon. Nou konnen, tout moun konnen sa ke Steve Bannon, se pa vre? C'est un honneur pour moi de vous informer que le projet 2025 était réel depuis le début. Pa t gen manti nan sa. E mentnan kounye a, kisa ki gen rapò, ki pwoblèm ki gen avè de pwojè 2025 lan? Gen Liberty Magazine. Sa se yon jounal advantis. Men sa ke l deklare. Li di ke an 1906, lorsque le magazine Liberty a été publié pour la première fois, tous les États de l'Union, tande byen, à l'exception de Californie, de l'Idaho et de Arizona, alors territoire, avaient une forme de loi bleue du dimanche dans leur texte. Sa sa vle di? Lwa ble dimanch nan tèks yo a, sa vle di ke nan lwa yo, yo te gen lwa ki di pou pa travay dimanch. Men sepandan, yo pa mete li an aplikasyon. Men lwa a la. Èske nou la, frè ak sè mwen yo? Lwa a la. Mentnan, tande byen. Li di, tous les États de l'Union. Dimanch. Lontan, se konsa sa te ye isit. W al travay dimanch, ebyen, yo arete w. Yo mete w nan prizon. Ou peye amann paske nan lwa tout eta Etazini 89. La section consacrée travay. Nan paj 589. Nan pwojè ki sa ankò m di pwojè 2025. Èske nou nan 2025 deja? Konbyen tan k rete? On mwa ki rete. Donk ki vle di, apati de janvye 2025, prepare nou. Li di konsa ke, men sa ke yo di. La section commence ainsi. Dieu a ordonné le sabbat comme jour de repos. Lòske yo di le sabbat, se ki jou li ye? Yo pa pale w de setyèm jou a non, y ap pale w de dimanch. E se la danje a, frè ak sè mwen yo. Lòske y al nan Labib, epi kounye a yo di w konsa ke Bondye bay saba, epi kounye a yo menm nan tèt yo, saba se kisa li ye? Se dimanch. E se la danje a. Yo pral apiye sou Labib, e lè konsa y ap panse ke se la volonte de Dye ke y ap fè. E di sa ke, e jiska trè resaman, la tradition judéo-chrétienne a cherché à honorer ce mandat par une, kisa? Réglementation morale et légale du travail ce jour-là. Ceci est suivi de quelques phrases expliquant pourquoi un jour de repos régulier est bénéfique. Puis, men pwopozisyon an. Le congrès. Èske nou la, frè ak sè mwen yo? Kisa k kongrè a? Palman. Lòske w di m palman, pale m pli klè, pale kreyòl avèk mwen. Depite avèk senatè. Li di, le congrès devrait encourager le repos communautaire en modifiant la loi sur les normes du travail équitable pour exiger que les travailleurs soient payés une fois et demie pour les heures travaillées le jour du sabbat. Sa alò, pwojè 2025. Li pral rive. E yo mande Kongrè pou li aji, pou l pran lwa. Mentnan, nan trajedi dè syèk lan, nou li ke les dignitaires de l'église et de l'État s'uniront pour corrompre, persuader ou contraindre toutes les classes à respecter le dimanche. Le manque d'autorité divine sera comblé par des lois oppressives. La corruption politique détruit l'amour de la justice et le respect de la vérité. Et même dans l'Amérique libre, les dirigeants et les législateurs, afin de s'assurer la faveur du public, céderont à la demande populaire d'une loi imposant l'observation du dimanche. Se te anonse pa la pwofesi. Èske kounye a yo kapab di ankò se konspirasi teyori, frè ak sè mwen yo? Sa li kòmanse klè. E Apokalips di nou ke elle fit que tous, petits et grands, riches et pauvres, libres et esclaves, reçussent une marque sur leur main droite ou sur leur front, et que personne ne put acheter ni vendre sans avoir la marque, le nom de la bête ou le nombre de son nom. Nous sommes avisés, c'est ce qui est devant nous, c'est pas lointain, mais c'est tout près, frè ak sè mwen yo, ebyen, bagay sa yo pral akonpli. Se sa k fè nou di ke nou dwe, kounye a, ebyen, promouvoir trajedi dè syèk la, relire trajedi dè syèk la, distribye l e preche levanjil dè twa zanj. Anfèt, nan Aletheia, li ranonse bagay ki sot pase 15 novanm la, kote ke la Konferans Episkopal Amerikèn, sa vle di ke tout gwo tèt legliz katolik amerikèn yo, yo te reyini e yo di konsa ke yo diskite de pwojè pou le dizyèm anivèsè de Laudato Si. Kisa k Laudato Si a? Nou pa konnen. Laudato Si a, se yon ansiklik ke Pap, kòman rele nèg ki la ankò? Pap Franswa, ke Pap Franswa, li te parèt an 2015. E nan ansiklik sa a, li mande pou ke yo kapab prezève le klima, tout moun dwe repoze le jour du dimanche. E mentnan, lèzevèk katolik. E lòske evèk yo pale, Trump tande. M pa konn si nou tande sa m di a la. Lòske evèk yo, yo pale, Trump li menm li tande. Ebyen, men sa ke mesye yo di, yo di ke les catholiques feraient bien et l'environnement en bénéficierait de prêter davantage attention à certaines pauses dans leur vie quotidienne, notamment en observant plus fidèlement l'abstinence de viande du vendredi et le repos du sabbat. Se sa ke lèzevèk yo rekòmande pou komemore le dizyèm anivèsè de lansiklik papal Laudato Si. Et mes frères, yo ajoute, il est naturel, non, sa se Jean Paul II, depi dèzane oparavan, nan ansiklik pa l la li menm, li te di ke il est naturel que les chrétiens veillent à ce que la législation civile, sa vle di lalwa nan Kongrè, la législation civile tienne compte de leur devoir de sanctifier kisa? De sanctifier le dimanche. Donk, frè e sè, se klè, Labib, li pa kapab pli klè ke sa ankò sou yon lwa ki gen pou vini, k ap pral mande lèjan pou ke yo kapab onore la marque de la bête. E lòske w pa fè sa, ou p ap kapab ni achte, ni vann. E amwen ke w resevwa la marque. En d'autres termes, amwen ke w repoze w le dimanche e ou fè sa ke yo menm yo mande w pou w fè. E pou tèmine, frè ak sè mwen yo, pou tèmine, e yè, gen yon atik ki vin parèt devan mwen pandan ke m ap li nan telefòn mwen konsa, kote ke li di ke Trump a donné le contrôle du budget à un homme de main du projet 2025 qui qualifie cela de moment post-constitutionnel. Sè White te anonse ke Etazini ap renye a tout prensip nan konstitisyon an pou ke yo kapab bay lamen avèk lapapote pou yo etabli le dimanche. Ebyen, mesye yo deklare ke la, nous vivons un moment post-constitutionnel. Sa vle di ke nou pa kapab pale de konstitisyon kounye a la. Bagay ki pral fèt la, yo p ap teni kont de konstitisyon. Yo pral pase a laksyon, y ap pase nan yon vitès siperyè. Men sa ke l deklare ankò, men sa l deklare ankò. Le mouvement nationaliste chrétien, li estime ke l'objectif du gouvernement américain devrait être d'imposer le christianisme d'extrême droite non seulement aux Américains, mais encore au monde entier. Donk, frè ak sè mwen yo, kisa pou Apokalips di w ankò? Apokalips di w konsa ke, et il fit que la terre et ses habitants, se pa sa? Ebyen, yo adore la première bête. C'est de la prophétie, men attendons-nous, mes frères, à yon akonplisman à la lettre de la prophétie de la parole de Dieu. Sa fè ou menm ki advantis, ebyen, ranje kò, ranje kò. Ebyen, kisa l di ankò nan menm jounal la? Wallnau, un allié de Trump, a récemment rejoint une église dirigée par Doug Wilson, un fier nationaliste chrétien qui soutient que la laïcité est une construction creuse et devrait être remplacée par un gouvernement dirigé selon les préceptes du protestantisme évangélique. Utiliser Trump pour accorder le contrôle des pouvoirs fédéraux, en particulier ceux qui peuvent être appliqués par des armes à feu. Sa li nan plan 2025 la. Ki vle di ke yo va rele polis, y a rale zam sou ou pou ke sa yo mande w fè a pou ou. Frè ak sè mwen yo, moun yo, yo pa kache anyen kounye a ankò, yo di w men sa yo pral fè. E Lapokalips, li te deja anonse sa. Men frè, tande byen, itilize Trump pou akòde le contrôle des pouvoirs fédéraux, en particulier pouvwa ki kapab aplike par des armes à feu. Adventiste, Adventiste, reveye w. Eskize m, m pèdi kontwòl anlè a. M pèdi kontwòl anlè a. Lik 21, vèsè 28. Jezi di, Quand ces choses, quand ces choses commenceront à arriver, kisa li di? Redressez-vous. Sa sa vle di redressez-vous? Sa vle di pran men w, se pa sa? Si w t ap mache on pye anndan, on pye deyò, ki sa w fè? Mete toulè de anndan, frè ak sè mwen yo. Redressez-vous et levez vos. Poukisa? Paske redanmsyon ou li, Jezi pa lwen pou li retounen. E pou tèmine, frè e sè, nan Psòm 27, 14, ebyen nan moman sa yo, nou bezwen mete konfyans nou nan Bondye, frè ak sè mwen yo. Sa k fè l di, Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse, espère en l'Éternel. Se sa k fè ke Danyèl, li te di, Daniel prit la parole et dit, Béni soit le nom de Dieu, d'éternité en éternité. À lui appartiennent la sagesse et la force. C'est lui qui change les temps et les circonstances, qui renverse et qui établit les rois, qui donne la sagesse aux sages et la science à ceux qui ont de l'intelligence. Se pa Trump ki fè sa, men se Letènèl dèzame, frè ak sè mwen yo. An sòt ke jodi a, pwisans lan, nou dwe chèche l nan men kiyès, frè e sè? Nou dwe chèche l nan Letènèl dèzame. N ap chèche pouvwa Jezi bay la. N ap chèche pouvwa Lespri Sen an. Pouvwa k ap pèmèt nou kanpe lòske pèsekisyon vini, lòske yo pa vle wè nou, lòske y ap trake ou. Lespri Sen an, l ap ba w fòs pou w kanpe, pou w temwanye pou le non de Jezi. Se sa k fè li di, bagay sa yo dwe fè nou leve tèt nou, redrese nou. Advantis, an nou reveye, an nou preche laverite, an nou preche Kris krisifye ki ba nou limòtalite. Que le Seigneur vous bénisse tous.